fanm, m gen fanm, tande, m gen fanm, tande, m tande toujou ap koze avè l, m gen fanm, m tande toujou ap koze avè l. An, pran pou li ta pran fanm nan, pran pou li ta pran fanm nan. An, m tande, m gen fanm, m tande, m gen fanm, m tande w ap koze avè l. An. Yo, pa m tande w ap nonmen non m nan jaden an menm. M ap nonmen non an menm, wi, m ap nonmen non an menm. M ap nonmen non an menm. Fanm nan, fanm nan, fanm nan m tande w ap koze avè l la. Fanm nan m tande, fanm nan m tande w ap koze avè l la. Ban m di w, ti Randal, fò m tande w di m ap koze ak fanm ou. W ap koze, lè m di w ap koze avè l, lè m di w ap koze avè l. Lè m di w m ap koze avè l. Lè m di w ap koze avè l. Kilè m t ap koze? Pa paske m ap pale avèk fanm nan, m ap pale avèk fanm nan, m pa menm di je t'aime menm, e kounye a w ap di. Bon, lè m di w ap di de bèl pawòl dous, w ap di de bèl pawòl dous, m pa konn di. Non, paske m di fanm nan je a, epi kouri sou mwen non. Kouri sou ou non. Pa kite Landy an repo pou wè. Pou m kite Landy an repo. Pa kite an repo pou wè si m pa fout pran jan vè yo. Paske se zanmi m nan ya. M pa zanmi w, m pa zanmi w nan fanm an bòs. Nou pa zanmi. M pa zanmi w nan fanm an. Epi Bib yo ye pou yo pa fout pale avèk fanm nan menm mèt monchè. Ou pa fout de koze ak koze ak fanm an. E si w fout pran fanm nan. Eben pou kòman fè m pa pran l. E si w pran fanm nan. E pa zanmi nou ye si w gon fanm m pa ka fout foure soti. Landy cheri, son ti fanm mwen renmen anpil. E de chantè pale. Oh Landy doudou. Ki Landy misye ap di la? E ou nan banm tande wap banm tande wap e ki Landy wap pale la? Landy he kraze son fanm prefere he kraze son fanm depi m pa wèl menm kòmsi de grenn je nan tèt mwen kòmsi adakte dè tèt mwen bòdem tèlman fanm sa son ti fanm ki dous wi. Banm di w m ka fout yon kout pwen la wi nèg depi wè sa lè map danse konsa m ta fout yon kout pwen. On kout pwen ou di! Mwen menm m pa ka di bèf. Wa di ou ka fout yon kout pwen, ou ka fout yon kout pwen, m pa ka fout yon kout pwen tou, m pa ou ta koz ak fanm, fanm nan e fanm an mi te. Ou fout vye ma, kite m di ti yo. Ou vye mawozo, li pa menm konn kisa pou l di fanm nan non. Sèl wè fanm nan fè jalou pou li. Non mèt monchè, ou fout di w poukisa w pale avèk Landy a, fout fanm an mi ye di w wa wa. Eh fout fanm an kilè Landy te fanm nan, kilè Landy te fanm nan. Bon tout moun ka m konnen Landy avè m ye. Nèg yo pa menm, nèg yo poko menm konn yon mo fransè menm kòmsi nou ta koz ak fanm nan. Woy! Gade w kap di moun pa konn mo fransè. Bon lè m tap pale a fanm nan, sak fè fanm nan te renmen m, se paske m te di fanm nan. Je suis belle. E pa sa fè te renmen avè m. Ou te di je suis belle. M di fanm nan je suis belle. Lè l pa konn fè Ou konn sa. Ebyen Kandal, piske Kandal ap di sa, fanm nan wè m gen bèl lonbrik.